restoran sa, m wè medam yo, tèt yo mare menm jan, yo gen menm tabliye a sou yo, m wè menm recho a, menm chodyè a. Se kòman la, son, wi, m konnen. Se kantin popilè a Tèt Kale. Ou konprann? M wè se yon òganizasyon ki ap fonksyone, e remak ankò m fè, se ke li pwòp. Menm jan si w al nan kantin Kap Ayisyen, w ap wè menm moun yo, menm si se pa menm figi, vizaj yo, w ap wè moun yo pwòp, kantin yo pwòp, w ap wè menm imaj la. Tout moun yo, tèt yo mare, yo gen tabliye, yon bann bèl moun tou, fò nou di sa. Wi. Lè w gade bèl moun sa yo, ou pa ka pa pwòp. Ayisyèn yo bèl moun. Wè sa m di w lan, yon bann bèl ayisyèn, ki di moun yo toujou pwòp. Kantin nan, jan m te di w talè la, moun yo konnen se kantin pa yo, gouvènman ba yo nan katye pa yo. Egal la pou desèvi popilasyon pa yo. Se nòmal aske yo renmen l, yo kenbe l pwòp. Wè sa m di w lan. Manje moun sa yo tou, tou pare alè. Dayè pa di m di w sa, men 11 è mwen ka, manje toufe. Manje toufe. M ba w garanti, si m ta grangou la, m bezwen manje, m ap vin manje pou m manje. Egal la, se sa m ka di w prezidan te vle. Lè m ka di w nou di edikasyon gratwi, edikasyon an dwe marye de pè avèk manje timoun yo ap manje a. Lè m ka di w timoun nan sot manje lekòl avèk PNCS, lè yo rive nan katye kay yo, Pwogram kantin popilè la ap tann yo. Talè konsa w pral wè popilasyon an vini, vin manje. E prèske chak jou nou gen 500 moun ki manje la. E m di w se yon opòtinite. M konnen ke l pa sifi, men lesansyèl, lè popilasyon di l grangou, m ban nou garanti, gouvènman tande. De tout fason, sa m wè la mwen menm, m fè 2 restoran, e sa m wè la yo se felisitasyon pou pwòpte yo, pou manje yo, epi m pale avèk moun nan zòn yo, yo di m kòman ke se pwogram Tèt Kale, kantin sa li enteresan pou yo. Okontrè se mande yo mande plis toujou. Ou konprann ki fè ke felisitasyon medam pou kwizin nou an, pou pwòpte l la. Kòman zòn sa, kòman l rele? Midway. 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 Wi, Midway. Di l byen ankò. Midway. Midway. Èske m byen di l? Ou byen di l. Midway. Kòman direktè nou an ye? Trè trè byen. Men trè trè byen, se kòman l trè trè byen? Kòman esplike sa? Èske m ka di w pwogram nan byen mache? Pwogram nan byen mache gras a Dye. Èske manje nou vin a tan? Manje nou vin a tan. Èske tout bagay byen fèt? Nou pa janm gen reta pou anyen, menm gaz, tout bagay nou nèt. Tout afè nou toujou prè a lè. Men èske m te di nou m ap vin la jodi a? Non. M pa janm di m ap vini. Sa vle di kote men se toujou sipriz wi. Wi, se sipriz yo fè nou. Wi, se sa k fè nou rele, se vrè ke direktè a gen rezon pou di se kantin pa m. Se kantin pa yo li ye, se kantin pa m. Paske lè l di se kantin pa m nan, sa sifi. Se pwopriyetè l nou ye, nou pran swen l. Ou konprann sa, se byen sa. E se pou nou l ye tou, nou chèche jere l, paske se pou nou l ye. Se pa nou l ye. Se pa w li ye, w jere l. Wi, se manje nou tout ap fè pou nou tout manje, nou jere manje a trè byen, trè pwòp. Yon pwochèn fwa m ap manje avèk nou wi. Oh, a lè voulu n ap tann. Paske manje a santi bon. A lè voulu n ap tann. Pi gon aspè m vle soulinye, chak kote m pase. Ok, konbyen kòb ou touche pa mwa? 600 mil. 6000 goud. 6000 goud. Egal la m vle nou touche aspè sa. Kreyasyon danplwa. Egal m gade ke non sèlman n ap bat pou ka genyen yon lapè pou timoun ki grangou yo, men chak mè de fanmiy sa yo, yo konnen lè mwa rive, yo ka voye timoun yo lekòl, yo ka peye kay yo, se anplwa tou gouvènman kreye pou yo. Sa se yon aspè ki kapital. M kwè ki se, anfèt, se prezidan Martelly, se pwomès li e sa l te pwomèt pou l te ankadre popilasyon an, jwenn yon souf, e jan l kapab li fè l. Restoran, li reponn a sa ke l te pwomèt. E nou menm tou nan kreyasyon danplwa, li chita nan baz la, paske m kwè se baz la, se anba ki pou monte. E travay sa a, n ap fè l byen. N ap mande sèlman pou li miltipliye, pou travay la kontinye mache, paske gen anpil lòt kote ki nesesite l, ki poko jwenn li. Mwen di poko jwenn li, paske nou pral travay la. M pral kenbe direktè a la a. M pral travay avèk lòt kote yo pou nou ateri politik Michel Joseph Martelly. M renmen travay l ap fè a. E jodi a, m kwè m kòm kolaboratè, mwen kòm sòlda peyi a, nou pral depoze travay prezidan nou an. Epi ok, m ap vin wè nou kote wè nou.